Jodi a, an nou fè on ti bwose libète, charite, benediksyon ansanm. Gen anpil moun ki fè Leta ale al pote manje bay moun ki pòv yo nan azil kominal yo. Oubyen yo pase devan legliz, yo bay. Se yon bòn aksyon. Ki kapab atire anpil benediksyon sou ou. Men lè w wè lè w al pote manje bay pòv, bay moun ki pi mal, se pa lè ou pote manje ki gate, ki kòmanse fè vè, ou di, a, bagay sa yo kòmanse nwi nou la, nou fè on manje pote ba pòv yo. Benediksyon an pa la. Ni se pa lè tou, se yon moun ki voye w, yon lespri ki voye w, al pote manje ba yo pou retire malchans, benediksyon ak malediksyon ki sou do w. W al pote manje ba yo, se pa lè sa benediksyon pa w la ap vini. Se lè w chwazi ba yo manje pandan w gade w wè gen moun ki pi mal pase w. Epi ou ba yo manje a avèk menm onè, menm respè ou konn ba pitit w manje a. Epi ou ba yo sa w konnen pitit w ka manje. Sa ou menm ou ka pran yon kiyè ladan l ki fèt nan menm kondisyon an, se lè sa benediksyon ap vin jwenn ou. Gen moun tou ki chwazi ay lapriyè. Ki kote y ay lapriyè? Y ay lapriyè nan prizon. Lè w ay lapriyè nan prizon, gen anpil gras k ap tonbe sou ou. Paske w ay priye pou moun nan soti nan pwoblèm, pou w wè si l ava lage. Enben la, ou bay sipò pa w nan fason ou kapab, avèk pi gwo fòs la ki se lapriyè. Ok. Men si w lapriyè pou l lage, ou pa lapriyè pou l kite pwoblèm, pou bagay ki mennen l nan prizon an pa janm mennen l la ankò. Si w pa priye pou sa, ou pa priye pou l lage non. An verite, ou pa priye pou l lage. Di w pou priye, di w pou ki ou priye. Enben, ou priye egzakteman pou l al nan rekreyasyon. Paske l ap tounen la ankò pou menm rezon an. W ap di m, e moun ki inosan yo? Gen anpil moun ki nan prizon lakay vre. Ki pa konn pou ki yo la. Ki inosan, ki gen 3 zan nan prizon, e se sèl lakay tou wi, pou sa fèt konsa. Pandansetan lwa ki pou pène sa yo di yo fè a, se 2 zan y di moun nan gen 3 zan, li poko janm pase devan jij. Kidonk lè li vin pase devan jij, lwa di pou li fè 2 zan, l ap pral fè 5 an prizon, mete anwo 2 zan li ta dwe fè. Epi pafwa li inosan, ni li pa ka jwenn jistis, abi yo fè l la. Enben, ou wè, moun sa a, se pou w toujou priye pou li, pou malchans, devenn, giyon sa k ap mache dèyè ki fè y arete l san li pa koupab la, pou sa pa rive ankò nan lavi. Antouka, lè n al priye nan prizon, paske ou wè gen de lè ou fè lage yon moun nan prizon, ou wè ou fè lage moun nan nan prizon, se yon tò ou fè l. Paske lakay, li konn pa jwenn anyen menm. Nan prizon, li jwenn yon lasibab. Rès manje prizonye, rès manje chèf, kidonk, li manje. Pa bliye, gen moun ki wè manje anvan libète. Gen moun se sèl manje yo wè, yo pa wè libète. Enben, se lè w gen yon pakèt manje devan w, epi w pa ka soti, w pa ka vire, w pa ka tounen, w a konn kiyès yo rele libète. E libète w wè la a, se pa yon bagay yo bay, se pa yon bagay yo vann, se pa yon bagay yo fè kado. Lè jou libète rive, li mèt pa konn adrès la, l ap frape pòt la, l ap rantre. Antouka, lè n ap priye, se bèl bagay. Men pa priye paske ou vle moun nan al nan rekreyasyon, men priye pou li pa tounen pou menm bagay la ankò. Libète, benediksyon, lacharite. Haa, gwo koze wi, gwo koze wi, gwo koze. Antouka, ann kontinye fè bòn aksyon.